Bienvenue sur la chaîne University TV, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, nous allons te parler un peu du Sei Network. Sei, c'est un nouveau blockchain qui propose pas mal de solutions à l'écosystème des crypto-monnaies. Bientôt, le token va se lancer sur Binance. Allons découvrir ensemble comment tu peux gagner le token avant le listing qui se fera le 15 août 2023. Comme tu peux voir dans l'énoncé de notre vidéo, how to get SEI and CBEAR token before the listing. En fait, se de token ke Binance ap lanse nan mwa out la la. Se CBEAR epi SEI. Ann al gade ansanm kòman ou kapab genyen token sa yo. Si se premye fwa ou branche chanèl sa, pa bliye ou sou University TV. Si w se yon moun ki enterese nan envestisman kripto monè, stock market, marché de la bourse, etc. Ou kapab rejwenn kominote Aiverse la, n ap mete lyen Discord, Telegram, WhatsApp an deskripsyon anba videyo a. Ne quitte pas. Nou sou sit ofisyèl Binance la, si n ap gade la, nou kapab wè yo di nou introduction du SEI sur le launch pool de Binance. Farmer des SEI en stakant des BNB, TUSD et FDUSD. An pasan, n ap di w se de token ke Binance lanse jounen mèkredi a la, kote ke ou kapab vini ou depoze BNB, TUSD, ansanm avèk FDUSD, pou w kapab patisipe nan 3 pool sa yo e y ap fè w kado token nan. Toudabò, se Sei Network ki gen token SEI la, epi n ap gen Cyber Connect ki se CBEAR, kote ke ap gen 3 pool osi kote w ap ka depoze BNB, epi w ap ka depoze TUSD e FDUSD, y ap fè w kado token nan. Donk, ann nou li anons la pou nou kapab wè plis an detay. Chers Binanciens, Binanciennes, Binance a le plaisir d'annoncer le 36e projet sur le launch pool de Binance, SEI, une blockchain de couche 1 adaptée à l'échange des actifs numériques. Binance trè kontan pou l anonse nou 36èm launch pool li, ki se SEI, yon blockchain layer 1 adapte a echanj nimerik. Itilizatè Binance yo pral kab stake BNB, TUSD avèk FDUSD nan 3 pool diferan, kote ke yo pral fame token SEI la pandan 30 jou, e farming sa ap kòmanse le 2 out 2023. Binance tou anonse ke l ap liste token SEI la le 15 out 2023 a midi UTC. Donk, epi w ap gen posiblite pou kapab trade li nan yon seri de pair, SEI BTC, SEI USDT, epi SEI BNB. Donk, si nou fè yon desann pi ba, n ap wè Binance bay anpil detay sou token SEI la. Detay ke w pa twouve sou CoinGecko, CoinGecko sèlman bay yon apèsi de token nan, kote ke ou kapab ale sou sit token nan, w ap klike la, l ap mennen w sou sit token nan. Wè, non token nan rele SEI, nou kapab wè total supply li se 10 milya token, donk, epi nou kapab wè rekonpans ke yo pral bay nan pool yo, se 300 milyon SEI, sa vle di 3% nan supply la. Epi, n ap wè, y ap mete an sikilasyon jou k ap 15 la, 18% nan token nan, ki se 1 milya 800 milyon token. Detay di smart contract, si w klike la, w ap jwenn detay sou smart contract token nan. Kisa nou kapab di anplis? N ap mete lyen an pou ou. Donk, lè w vini, w ap ka li tout rès enfòmasyon yo. Donk, si n ap gade la, yo te fè testnet, pwobableman gen moun ki te patisipe nan testnet la ki pral genyen token nan an airdrop. Donk, ou kapab ale la sou ekosistèm nan pou wè kisa y ap mete an plas, ki solisyon y ap pote. Donk, ou kapab ale la, donk, nan doc, w ap wè white paper, roadmap, tout bagay. Donk, epi la se about la. La se job, siman se pou devlopè yo ki ta va renmen postile pou kapab jwenn job nan Sei Network. Si nou desann pi ba, n ap wè se yon blockchain ki ultra rapid. Si w fè yon tranzaksyon ladan, li kapab finalize nan 500 milisegonn. Epi, yo kapab sipòte 20 000 order pa segonn. Yo gen 100 milyon tranzaksyon ki reyalize nan testnet yo deja, epi gen 4 milyon itilizatè ki nan testnet yo. Pami tout solisyon ke Sei Network ap pwopoze, nou wè ke li gen yon pwoteksyon pèmanan de lite kont le front running. Epi se yon twin turbo kote ke pwopagasyon entèlijans blòk yo amelyore Epi, l ap pèmèt ke gen anpil order ki plase. Pa egzanp, la nou wè gen 20 000 order ki kapab plase pa segonn. Se 5 fwa pli rapid ke Solana. Epi, nou wè ke yo kapab gen yon delè de 600 milisegonn pou tranzaksyon yo finalize. Lè ou klike sou app la, ou lanse app la, l ap mennen w nan paj sa, w ap wè yo gen yon faucet kote ke ou kapab lye kont Discord ou, ou konekte wallet ou, w ap jwenn yon faucet ki ba w kèlke jeton SEI epi avèk UST 2. Donk, epi, faucet la rele Atlantic 2, yo gen bridge epi yo gen staking. Donk, m twouve blockchain sa trè enteresan. Mwen menm espesyalman, m trè enterese pa SEI Network la. Donk, w ap ka posede jeton an, ou vini la, w ap ka stake li. Donk, se trè enteresan. W ap lye Discord ou ansanm avèk yo. Yo gen yon faucet kote ke yo kapab fè w kado kèlke jeton SEI. Si w al konekte wallet ou, w ap wè yo genyen 3 wallet. Yo gen Compa ki kapab konekte ansanm avèk yo. Yo gen Fin ki kapab konekte ansanm avèk yo. Epi yo gen Keplr Wallet ki kapab konekte ansanm avèk yo. Donk, ou kapab telechaje yonn nan wallet sa yo sou Google Extension epi ou vini ou kapab konekte. Lè ou sou kont Binance ou, pou ale sou Launchpad la, w ap vini ou klike sou Finance. Lè w klike sou Finance, w ap desann nan Launchpad. Lè w klike sou Launchpad, epi l ap mennen w nan paj sa, kote ke w ap wè tout nouvo token ke Binance ap lanse. La nou nan paj Launch Binance la, plateforme de lancement de token Binance. Si n ap gade la, la se estatistik, konbyen token yo lanse deja, konbyen moun ki patisipe, konbyen kòb yo distribiye deja. Donk, dènye token yo te lanse a, se te token Arkham nan. Donk, mentnan, jounen jodi a ki se mèkredi 2 out 2023 la, yo gen 2 token yo mete nan launchpad la, ki se Cyber. Ou stake FDUSD, epi y ap fè w kado token nan. W ap ka stake TUSD, yo fè w kado token nan, epi BNB, w ap ka mete nan pool la, yo fè w kado token nan. Donk, gade kantite moun ki gentan mete deja, anpil moun gentan stake deja. Pli ba, n ap wè Sei Network, ki enterese nou plis, kote ke w ap ka mete FDUSD, yon stablecoin ki rele First Digital USD, w ap ka stake li pou yo fè w kado SEI, w ap ka stake TUSD, ki se pa USDT, se yon lòt stablecoin ki rele TUSD. Donk, w ap stake li egalman la, epi se trè senp, ou klike sou stake la, epi ou depoze TUSD, epi sa w tande a, w ap genyen, w ap resevwa SEI. La, w ap ka mete BNB tou, ou stake BNB. Depi w gen BNB nan pòtfèy spot ou, w ap stake li, epi y ap ba w token nan. Me TUSD, me USDT. Donk, se pou m te ka montre w ke TUSD se yon stablecoin, USDT se yon lòt stablecoin. Donk, yo diferan. Mwen pral fè yon egzanp ansanm avè w pou m kapab stake TUSD. E poukisa m mete toulede token yo la, toulede stablecoin yo, se paske mwen bezwen tout moun k ap swiv University TV pou yo kapab byen enfòme, pou yo konnen, pou yo pa konfonn TUSD ansanm avèk USDT ki se de stablecoin diferan. N ap tounen sou paj launch Binance la pou nou kapab al stake TUSD pa nou yo pou nou kapab resevwa SEI token. La, n ap klike tou senpleman sou stake mentnan. N ap fè yon ti desann pou n al nan pool la. Donk, nou te di n ap stake TUSD. N ap klike sou stake TUSD. Ok. La, yo di nou nou gen 7 TUSD ki disponib. N ap klike sou max. Epi, n ap di stake. Donk, tranzaksyon reyisi, se trè senp. Ou kapab stake TUSD epi ou pral resevwa SEI. Pa egzanp la, nan ti tan tou kout la, w ap wè rekonpans yo kòmanse parèt la. Donk, se jis yon egzanp mwen t ap fè pou n montre nou kòman ou kapab stake TUSD, ki se pa USDT, pou kapab resevwa SEI. An rezime, Binance fenk anonse ke l ap lanse token SEI la ansanm avèk token Cyber a jounen mèkredi a la. Donk, si w se yon moun ki posede yon kont Binance.com, ou kapab vini la, ou depoze 3 token sa yo nan pool Sei la oubyen nan pool Cyber yo, ou depoze swa FDUSD, swa TUSD oubyen BNB, y ap fè w kado token Cyber. Answit, ou kapab vini nan pool Sei yo, epi ou depoze FDUSD ki se yon stablecoin, swa TUSD ki se osi son stablecoin, epi swa BNB, yo kapab fè w kado token nan. Donk, ou pral fame token Sei la. E se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Pa bliye abòne chanèl la, pataje, epi like. Nou t ap trè byen kontan. A trè byento pou yon lòt videyo.